travay mwen, men travay mwen. Ay travay mwen manman, travay m ap travay la. Ou konprann? E tout sa yo, men yo, kote m ap travay, m p ap neglije. Mwen pa bay wont di men kote m ap travay. Ay Chili l ye tonton. Se la, se la ki sot fè mwen saka 1 milyon, 1 milyon peso. Nan kòb AFP a papa. Ou ten, sa pa gen jwèt ladan. Ya men travay mwen tonton, m p ap wont. Leta peyi m nou sanwont anpil, nou p ap wont. Ou wè menm bèt, men kote yo mete yo. Ou wè? Menm bèt, men yo wi. Men yo, gade kòman n ap trete moun Ayiti, bann leta peyi m. Nou sanwont anpil. Nou pa wont, nou vwayaje, nou wè kote, men li, wè l. Nan kochon m ap travay, men kote yo, men jan y ap okipe yo, wè yo. Menm van yo gen, si gen chalè pou yo vire van pou yo. Nou menm jan n ap trete pèp ayisyen an, se kòm nou trete yo pi mal pase bèt. Nou wè? Jovenel, prezidan Jovenel, ou pa wont? Men yo, men yo, men yo. Ou wè sa ye la nan Chili li ye la, m ap travay tonton, m p ap kache. Men mwen, men mwen. Men mwen. Konprann? Nou pa wont. Men yo, m p ap kache, avèk nan kochon m ap travay. Men m pa pè, m pa wont, avè l m ap fè byen m. Aye Chili li ye tonton, wè. Men sa Jovenel, kote sa nou pa ka fè Ayiti a? Men yo, nou gen espas, nou gen dlo. Nou gen tout sa nou ka fè, poutèt nou mal pou wont. Fò m joure nou jodi a. Nou wè? Aye la m ap travay tonton, m sot chaka 1 milyon peso. 1 milyon peso Chili a. Nan kòb AFP, nan kòb yo peye pou mwen, pou pozisyon, pou pansyon mwen. Malerezman m p ap fè ti granmoun nan Chili. Men malerezman, yo fè m saka 1 bilyon peso. M ap tann nou wi. M ap tann nou. M konnen ou pral di moun Sendomeng mache ak wou, mache ak manchèt. Konprann? Ò pou nou al vin travay tè. Mwen menm m pa gen wou nan men m non. Men me travay mwen. Me travay mwen nan Chili, ou wè. Me mwen tonton, me mwen. Me mwen. Travay m ap travay. Lè m fin pita ou pral wè m ap abiye, m ap fè menm videyo ankò men. Me travay mwen nan Chili. Leta peyi m, m santi ke m vrèman travay m pa t ap fè nan peyi m, m fè l nan peyi etranje, men m santi m fyè. E si nou te bay opòtinite, posiblite, lè m te retounen nan peyi m, kote sa nou 3, 4 pa ka fè la, nou 6 n ap travay kote ou sa ou wè m la, nou 6 Ayisyen k ap travay la. Ebyen gen anpil sa k nan jèstasyon, sa k nan matènidad, mwen menm se nan matènidad ke m ye la. Gen sa ki nan rekreya, enben si nou mete tèt ansanm peyi nou te ofri nou yon bon bagay, te ban nou sekirite, te ban nou sipò nou. Nou 6 sa te ka mete ansanm epi n al fè sa nan peyi nou. Kote sa nou pa ka fè la? Hein? Ay nan matènidad ke m ye la tonton. Wè? Leta peyi m santi ke m vrèman wont. Men, malerezman, mwen p ap kritike Chili non mwen menm. M p ap kritike l. Paske yo menm y ap fè peyi, se nou menm Ayiti nou p ap fè peyi. M swete ke fè videyo sa mache pou l rive nan zòrèy Jovenel. Ou konprann? Pou l rive nan zòrèy Jovenel pou l wè. Ou wè la mon enstalasyon. Mon enstalasyon, sa se la manje a pase. Ou konprann? Sa se la manje a pase pou l tonbe nan komedòl sa yo. W ap wè la lè yo fini, demen, jedi, yo pral retire tout ti kochon sa yo. Yo pral retire manman, yo pral voye yo nan jèstasyon. Kounye a yo pral lave avèk makina, avèk yon machin a presyon, ou lave, ou mete klowòks pou yo rantre lòt kochon pou yo vin fè pitit. Si sal la pa byen lave, yo p ap rantre kochon ladan l. Lè m ap gade Matisan, m ap gade Site Solèy, kòman ke leta peyi m ap maltrete moun sou fatra. Vrèman, franchman, m santi ke m pa, Ayiti se peyi m li ye, m ladan l m al mouri. M ap retounen kanmenm. Men si ke leta peyi m te ofri m yon bagay, m panse tounen m tounen, nou 6 la k ap travay la, m panse ke nou te ka retounen fè yon bagay konsa nan peyi nou. Men li. Wè, men li. Sa enstalasyon ke l ye a. Sa w ap gade la, se kote van, lè l gen chalè, yo balanse van pou kochon yo. Men yo. Sa se limyè a, men l. Limyè pou chofe ti kochon yo. Leta peyi m. Mwen p ap santi m wont non pou m fè sa. M pa santi m wont. E m santi m fyè m ap travay la. E se la k ap fè m gade si m fè yon byen Ayiti, m gade yon bagay, se la m ap di l pase leta peyi m pa t ofri m anyen, mwen se yon jèn. Mwen se yon jèn mwen ye. Men, sikonstans peyi a, nou, Martelly te siyen kontra pou nou tout te vide pa bann pa pakèt nan Chili. E men m pa regrèt. M pa regrèt dèske m te vini. Men liv Leta peyi m. Men moun k ap pale a. Men moun k ap pale a. Wè la, ak inifòm travay m ap travay. Ak inifòm mwen m ap travay. M swete ke nou pran sa, fè videyo sa mache. Ale sou chanèl YouTube Jean Richard, Jean Richard André, w ap wè bagay. E m gen lòt bagay m pral moutre nou ankò, oke? Tchaw!